E m ap di yon gwo bonjou, yon gwo bonswa chak moun ki pral tande videyo sa. M retounen ankò wi la. Jodi an se mèkredi, mèkredi 10 jiyè 2024. Pawòl la di, si w pa pale, wòch yo va pale pou ou. Ebyen nou menm nou oblije pale. M pral fè videyo sa pou m pale avèk pèp ayisyen an, m ap fè videyo sa pou m pale avèk Don Kato ak André Michel. E pou nou wi fè m pral fè videyo a la. E yo fè yon bagay ban mwen kote Don Kato gen lè nan yon live ap pale. Epi Don Kato di pou Wyclef pa antre nan negosyasyon avèk e nan bagay fè entèmedyè ant bandi avèk leta. E epi bagay sa soulve plim sou do tout nèg ki sou viv ansanm yo epi pawòl yo ap pale. Men w konnen mwen ki toujou devan. Jan w wè nèg yo konn sa e mwen ki chen cho a ki toujou pote l epi m pran mesaj ou epi m vin pote pou ou Don Kato. E n ap remake tou avan m atake sa nou wè Jeff Gwo Lwa Kanaran fèk lage yon voice la ki dire nenpòt 12 minit. M swete pèp la al tande l paske l ap pale de reyalite yo, de blòf ki genyen yo. Mwen menm politisyen an Ayiti pa renmen m paske m pa gen sans sipòtab. Depi w konn fonksyone avè m, ou vin moute sou radyo w ap vin pran pòz ou pa konnen m ebyen m ap pale mwen menm. E konsa l ye. Ou konn fonksyone avè m, mwen menm m ap pale. Oubyen si w pa t fonksyone avè m, ou te fonksyone ak yon nèg nan viv ansanm, m konn bagay la, mwen menm m ap pale. Ban m atake pawòl Don Kato a. Don Kato, ban m di w sa. E ou sonje ou t al nan Tibwa. Ou t al nan Tibwa e ke ou te rankontre Krisla nan klèb li an. Tèt kale, defen Tèt Kale e pat vle w antre Gran Ravin. Lè sa, moun k ap sonje y ap wè videyo Chris fè avèk Galil la nan men l. Li gon kas bluetooth nan tèt nan zòrèy li an 2015. Lè sa, ou te repete Chris la, mwen menm k ap vwayaje, premyè fwa m wè kas sa. Epi, Dimitri Vob te rele Krisla paske lè sa te gen yon pwoblèm, te gen yon lòt nèg ki rele Etienne, m kwè ki te kandida pou depite. E ke Dimitri Vob te rele Krisla pou ou. E lè sa Kris pral rele Tèt Kale, Tèt Kale pral aksepte w antre Gran Ravin. Ok? E sonje m te repete, mwen menm menm lè nèg Baz Pelat fache, mwen m ap toujou repete l. Sonje m te toujou di bòn relasyon w genyen avèk nèg Baz Pilat yo. Mwen menm, lè m te vin lakay ou nan Dèlma, e 95 lan, se jou la, ansyen direktè CAS la, m pa site non l an mal non, e Alwidò Wilbèd, li te la, e ke m te vin avèk de twa lòt polisye ke m p ap site non, paske lè a m te polisye. Lè a m te polisye. Men, se ti frè chèf baz Pilat la ki te mennen m. Ou konprann mwen? E ti frè chèf baz Pilat la ki te mennen m lakay ou nan 95 lan. Ok, Don Kato. Kounye an, e èske se pa ou menm, Don Kato, ki te mennen Tèt Kale dcpj, mennen l al fè paspò. Epi lè l pral rive ayewopò, yo pral arete Tèt Kale. Jodi a, mesye, nou lèd. Nou sanwont. M dakò wi gen moun ki gen dwa di yo pap pale a bandi. Pa nou menm. Pa vin pran pòz bon moun nou. An gade Don Kato kap di pa gen anyen ou ka fè a bandi. Kounye a ou pa gen anyen ou ka fè a bandi. Kounye a nou pa gen anyen ou ka fè a bandi. E ki pi gwo pwoblèm nou konnen n gen? Nou tout gen pou n gen kandida ankò. Men nou konnen n gen yon dèt pou n peye geto a. Nou konnen n gen yon dèt pou n peye geto a. Fò n peye trayizon nou. Kounye a meyè fason pou nou ka retounen met pye nou nan geto a, se pou Jeff Kanaran mouri, e pou Ti Lapli mouri, e pou Kili mouri, e pou Bougòy mouri, e pou Krisla mouri, e pou Babekyou mouri, e pou Izo mouri, e pou Manno mouri, e pou Wa Mikanò mouri, e pou Bendji, Matyas, Ti Gabriyèl, e pou yo mouri. Se pou bout Janjan Lasalin mouri la. Se pou Jan Gadi mouri, e pou Kempès mouri, ou konprann mwen? E pou tout nèg ki gen zam mouri. E pou Jouma mouri, ou konprann mwen, pou chen mechan mouri, pou lanmò 100 jou mouri, pou Vitelòm mouri. E sa n ap mande. Rezon k fè n ap mande sa, paske n gen yon dèt anvè nèg sa yo. W ap rekandida ankò. Men pou rekandida nan lwès la, kòman w pral fè? Mwen e tout kesyon sa w ap poze tèt ou wi. E je nèg, nèg ki gen zam kounye la yo, je yo kale. E pa menm jan a nèg lontan yo. Se yon lòt reyalite. Adje mesye wo, gade Don Kato mesye. Gade Don Kato mesye. Don Kato e bandi ou ye wi, bandi menm jan a tout bandi. Ou ka fristre paske ou pa ka vin fimen nan Kamewoun ankò. E ou pap janm ka met zago Kamewoun ankò menm. Ou pap janm fout zago Dèlma 2 ankò. Menm, jamè, sa fini pou ou. Wap pran pòz bagay ou menn. Wyclef banm di w yon bagay, e pa nou menm non menn ki tal mande Wyclef kwakseswa menn. Wyclef se yon gran ayisyen li ye, Wyclef se yon moun ki renmen peyi an, Wyclef se yon moun ki fè yon pakèt bagay. Sa Wyclef fè wap janm fè l? Ou menm kòm pèp la te fè yon erè, yo te met chen sal tankou w senatè. Ou wè se kaka w te vin bote nan palman, ou wè e te dega w te vin fè. Petèt si y ap pale yon moun dan lemond yo di Don Kato, yo ka di an se yon ansyen senatè ayisyen. Men, menm nan domèn ou ye a, nan domèn mizikal, ki moun, kominote ayisyèn nan konn Don Kato? Ki moun serye? Men depi w di Wyclef dan lemond, tout moun konn kiyès ki Wyclef la. Wyclef li menm wè nan kisa peyi a ye. Wyclef vin pwopoze tèt li. Men e pa nou menm non frè. Wè nou menm, w ap di k pa nan dyalòg la. Nou vle dyalòg paske nou vle kraze mafya ekonomik yo ki se bòs ou. Bòs ou. Youn nan bòs ou yo, Dimitri Vob, papa w, chen sal. Nou menm e poutèt sa n ap mande.